Hello hello tout le monde, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout trè trè byen avèk gras Bondye kreyatè a. Mwen kontan retwouve ou yon lòt fwa ankò pou yon nouvèl videyo. E map di tout moun mèsi, mèsi anpil paske nou like, nou share e nou comment. Sa fè nou yon gwo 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 plezi. E ou menm ki poko abone avèk chèn YouTube Tulututu an, gade anba wap wè yon ti klòch wouj, wap jis peze sou li, wap jis klike sou li epi ou tou abone. Se osi senp ke sa. Klike sou ti klòch wouj lan epi ou tou abone avèk chèn YouTube Tulututu ya. Vwala. Jodi a nou pral fè yon ti pale de vergeture jan anpil moun te mande nou paske nou te fè yon videyo deja. Nou te fè yon videyo sou Aloe vera ki se lalwa kote ke nou te pale de aloe vera, tout sa li genyen ladan li de bon, ki vitamin li genyen ladan li e kòman li trè bon pou bote e swen vizaj ou. Nou te di ke aloe vera li menm tou li trè trè bon pou vergeture. Ebyen gen anpil moun ki te mande nou kòman yo kapab itilize aloe vera pou vergeture. Jodi a nou pral pale de aloe vera, kòman nou kapab fè yon mask avèk aloe vera pou nou kapab trete vergeture. Donk avan nou vini avèk mask aloe vera a pou trete vergeture, dabò an nou wè kisa ki vergeture lan. Donk vergeture yo se yon pakèt ti déchirure ke nou kapab remake sou po nou e yo vini sou plizyè pati nan po nou. Donk se yon bann ti déchirure ki parèt sou po a, se sa yo ki bay vergeture. Se ke vin gen yon déchirure nan zòn derm nan, paske nou konnen po a li konpoze de 3 pati, de derm, hypoderme e epiderme. Vin gen yon déchirure nan zòn derm nan ki pwofon e ki vin sitiye antre hypoderme e epiderme nan. Lè yo fèk parèt, lè ti tras sa yo, déchirure sa yo, sa nou rele déchirure yo, se yon pakèt ti tras, lè yo fèk parèt, yo bay yon koulè wouj violacé, men au fil du temps, yo vin gen yon koulè blanch. Donk se sa ki rele vergeture lan. Nan langaj pa nou, yo rele yo mak pitit. Ok. Moun ki gen vergeture konn santi yo on jan, kòmsi on jan jennen, paske dabitid vergeture yo, yo toujou parèt kote pou moun wè yo. Yo pa parèt kote ki kache, se toujou nan vant oubyen anba vant, yo konn parèt tou nan kwis ou, yo konn parèt nan janm ou, epi yo konn parèt nan bra ou, yo parèt toujou kote ki vizib e lè sa li fè lèd. Donk, nou oblije jwenn yon mwayen pou nou trete yo. Ki sentom on moun kapab santi lè ou pral genyen vergeture? Pa gen ankenn sentom ke ou kapab santi lè vergeture pral parèt nan kò ou. Se rete ou just rete ou wè ou genyen vergeture. Pa gen ankenn sentom pou sa. Genyen 2 tip de vergeture. Premye tip lan se sa nou sot ap pale la a, vergeture, ti déchirure ke ou santi antre derm nan, hypoderme nan e epiderme nan. Se premye tip vergeture sa. Dezyèm tip lan, li bokou pli grav, li kapab anonse lòt maladi. Dezyèm tip lan li bokou pli grav e li kapab anonse kèk lòt maladi. Sa ki koze vergeture? Kisa ki bay vergeture? Kisa ki ka fè yon moun genyen vergeture? Vin gen yon disfonksyonman òmonal ki vin bay yon eksè. pwodiksyon òmòn ki rele kòtisòl. Donk, se ta sa ki orijin vergeture, se ta sa ki orijin vergeture, se ke vin gen yon disfonksyonman òmonal ki vin bay yon eksè de pwodiksyon de yon òmòn ke yo rele kòtisòl, se sa ki orijin vergeture. Kisa ankò ki bay vergeture? Lè ou pran pwa, ou kapab vin genyen ti déchirure sa yo. Afòs ke ou gwo, po a li menm li kapab detire. Donk, une fwa ke po a detire, sa kapab vin ba ou vergeture. Kisa ankò ki kapab bay yon moun vergeture? Donk, si yon moun akouche, li kapab remake apre li genyen vergeture, paske, sitou nan vant, paske po vant lan te tèlman vin dechire, epi apre akouchman an, li kapab remake ke li genyen vergeture. Donk, kay gason ki espòtif yo, lè yo pran sibstans pou yo pran pwa, oubyen pou grandi misk yo, sa kapab vin ba yo, sa kapab ba yo vergeture, pa egzanp, si yo pran steroid. Donk, sa kapab bay vergeture. Mentnan, kounye a, nou prale wè ki tretman nou kapab fè pou anpeche vergeture yo vini plis oubyen pou anpeche oubyen pou fè vergeture yo disparèt. Gen plizyè, plizyè tretman nou kapab fè, gen plizyè resèt de granmè ke nou kapab fè pou disparèt vergeture. Genyen, ou ka itilize beurre de cacao, nan langaj pa nou ki se grès kakao, si ou jwenn bon grès kakao, ou ka pran li, ou fwote li, ou pase li sou pati ki genyen vergeture lan, ou pase l jiskaske kote a li absòbe beurre de cacao a, e ou kapab itilize beurre de karité tou pou vergeture, paske yo fè disparèt vergeture. Epi nou genyen lwil esansyèl yo tou, tankou lwil damand, lwil lavand, lwil kamomiy, lwil myrte e lwil de rose. Sa yo se yon seri lwil esansyèl ke ou kapab fè mask avè yo pou ou elimine vergeture ki sou po ou. Donk, kounya nan tout tretman sa yo nou kapab fè pou vergeture la, nou pa ka pase nou de la reine des plantes, ki se aloe vera. Lalwa ke nou tout konnen sou non sa, aloe vera, ke nou tout konnen sou non lalwa. Kòman nou kapab itilize lalwa pou nou fè disparèt vergeture sou po nou? Premyèman, w ap bezwen lalwa pou kapab fè yon mask pou ou retire vergeture yo. Nan mask lalwa, kisa w ap bezwen? W ap bezwen siwo myèl, w ap bezwen myèl. Epi, jan m te di nou an, m te pale nou de lwil esansyèl e w ap bezwen yon ti lwil esansyèl, yon ti lwil esansyèl. La, mwen genyen yon ti lwil zanmann ke mwen mete nan boutèy sa, men se pa kòmsi boutèy lwil zanmann nan, se yon ti lwil zanmann mwen genyen nan boutèy sa. Donk, kòman nou pral fè mask aloe vera a pou vergeture? Dabò, w ap, tou depan de ki valè vergeture ou genyen sou po w. Bon, ou gen dwa bezwen yon fèy, konsa tou ou gen dwa pa bezwen yon fèy. W ap koupe lalwa, epi alèd w ap retire yon pati po sa, epi avèk yon kiyè, w ap pran jèl lalwa a, w ap mete li nan yon ti veso. Se ke m deja genyen la. Mwen genyen jèl lalwa, ki deja nan yon ti veso. Epi, m a pral ajoute myèl lan. Pral ajoute myèl la. Paske fò pat lan li ekstrèmeman près. Epi, n ap ajoute yon kwiyè lwil esansyèl. Pa yon kwiyè, demi kwiyè lwil esansyèl. Zanmann. Ok. Epi n ap bat tout ansanm. Li kapab vini trè epè. Kapab remake li la. Vwala. Donk sa se mask aloe vera. Bòl la yon ti jan twò fon. Aloe vera, jèl aloe vera avèk myèl. Epi yon ti kantite de lwil esansyèl. Ou kapab itilize lwil zanmann, ki se lwil damand, lwil kamomiy, lwil mirt, oubyen lwil lavand, oubyen lwil de roz, youn nan lwil sa yo. Donk, epi, w a pral aplike mask lan sou pati ke ou genyen vergeture lan. Mwen menm mwen pa genyen, mwen pa ka aplike li. W ap aplike l egzakteman sou pati ou genyen vergeture lan. Donk, si ou p ap soti, ou kapab aplike li, ou kite l fè on trantèn de minit jiska 45 minit. Men si ou ap soti, w ap kite l fè 30 minit jiska 45 minit. E si ou p ap soti, ou kapab kite l fè plis tan. Wi, si ou p ap soti, ou kapab kite l fè plis tan. Men si ou pase li le soir, li ap bokou mye. Lè ou fin benyen, ou fin benyen, avan ou dòmi, on inèdtan, on dezèdtan avan ou kouche, ou fè mas aloe vera a, epi ou mete on bon ti kantite myèl ladan l paske fòk li trè epè, epi ou byen pase l sou pati ki gen vergeture yo, ou byen mase l, byen byen mase l sou pati ki genyen vergeture yo, ou fè sa chak jou, epi aprè on nonb de tan, m mèt di bon, aprè 15 a 22 jou, ou ta sipoze wè amelyorasyon, ou ta sipoze wè yo kòmanse refème, jiskaske yo pran on ti tan pou yo disparèt nèt. Donk, w ap bezwen myèl, paske myèl li menm li adousi po a. Myèl li trè trè bon pou po, li ap adousi po a e ede yo refème gras avèk vitamin li genyen. Epi, w ap bezwen yon lwil esansyèl pou mete ladan l. Donk, mes amours, mwen espere jan nou t ap tann mask aloe vera a pou vergeture lan, se pa yon mask ki difisil e se pa yon bagay ki ap koute nou anpil kòb e ki trè trè efikas. Ou menm ki genyen vergeture, mwen konseye w ale eseye l epi aprè wa tounen vin temwanye anba videyo a. Donk, se la nou mete yon bout nan ti videyo nou pou jodi a. Mwen espere ke ti astuce pou vergeture avèk lalwa te fè w plezi e ou prale aplike l. Merci mes amours. E m pap janm bliye di ou menm ki poko abone avèk chèn YouTube Tulu Tutu a, ale abone avèk chèn YouTube Tulu Tutu a. Ou menm k ap gade videyo a, lè w fin gade videyo a, ba nou yon like, kite yon kòmantè pou nou, epi share videyo a pou plis moun kapab benefisye de li. Vwala! Pa janm sispann souri bay lavi e an retour lavi ap souri ba ou. Souriez à la vie et la vie vous sourira. Allez mes amours, bye bye, à très bientôt.